A wi, se pa priye w pa priye, se pa jene w pa jene. Men pafwa, n ap viv avèk yon moun nan kay la, nou pa alèz avè l. Pwòp mari w, ou pito pran pòz w ap fè jèn, w ap fè jèn de nwi, ou w ap pran kabann ou pou kont ou, w ap pran atè pou ou. E poutan manti ou konn sa w ap fè a byen pwòp. Ou konn sa w ap fè a byen pwòp. Ou konnen se vle ou pa vle. Ou pa vle moun nan touche w. Epi w pran pòz w ap priye, w ap jene. Bon, kiyès w ap priye la menm? Li di nan Ebre 12 vèsè 14, li di, recherchez la paix. Chèche lapè avèk tout moun. Bon moun ki pi pwòch ou a, ou pa gen lapè avè l. Ou pa gen lapè ak mari w. Ou pa gen lapè ak madanm ou. Ou fè sa w vle. Lè w ap pran jèn nan, ou pa mande mari w, ni ou pa mande, oubyen ou pa mande madanm nan. Pase w annik leve, se wè yo wè w pran kabann ou pou kont ou. Enhen, ou pran pòz w ap jene. Mezanmi, sispann fè kòve nan levanjil, sa rele kòve. Nou pa wè otan ke n al nan jèn, se otan n soufri plis. Nou pa wè otan nou priye, se otan nou soufri plis. Paske nou pa obeyi. Obeyisans vo mye ke anpil sakrifis n ap fè. An verite ou mèt kenbe ti sa m di w la. Lòt jou nan dènyè videyo a, gon moun ki di m kraze lit li. Paske li di m konsa se anbago l t ap bay. Anhan, ou nan anbago, w ap bay anbago epi w ap priye Bondye. Bondye sa m konnen an, Bondye jis sa m konnen an w ap priye a. Mesye, n ap fè twòp kòve nan levanjil. Li lè li tan pou nou chanje fizi nou zepòl. E gen de lè, nou p ap di mari a ki anndan kay la avèk nou, nou renmen l, epi n ap di Bondye nou renmen l. E poutan li di nan 1 Jan, m kwè nan 1 Jan 4, 1 Jan 4 vèsè 20, li di konsa, si w di w renmen Bondye, w pa renmen pwochen w nan. Se pase, imajine w, si Bondye w pa wè l, ou di w renmen l. Hein? Ou pa menm wè Bondye non, ou di w renmen l, li di moun sa se yon mantè ke li ye. E poutan moun ki bò kote w la, ou wè l an chè e an os, ou pa renmen l, epi w ap di w renmen Bondye. Li di w se yon mantè. Se pa mwen ki di l non. 1 Jan 4 vèsè 20, ou mèt al li l lakay ou. Kidonk li lè li tan, mieux vaut obeyi k anpil sakrifis ke n ap fè. Pase gen de sakrifis Bondye p ap pran l nan men nou paske nou pa an pè. Nou pa an pè ak pwòp tèt nou alevwa pou moun k ap viv tou kole avèk nou. An nou pran anpil prekosyon. Ou pè, si nou t ap pran prekosyon jan m wè n ap pran prekosyon pou n pa pran viris la, nou te pran prekosyon konsa pou fwaye nou pa t kraze, monchè, m kwè se pi bon bagay mond evanjelik la t ap fè paske gen twòp moun divòse anndan mond evanjelik la. Twòp moun divòse, twòp divòs, nou pran sa kòm yon jwèt marye 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa, epi n ap monte chè. Mesye, konnen, bon, nou menm lòm nou strik, e Bondye menm? E Bondye, poukisa nou pran l la? Nou pran l pou yon ti jwèt. Bondye pa jwe tande. Si w ap sèvi Bondye, sèvi l Bondye byen pou l ka fè w di byen. Toutotan w pa chanje konpòtman nou, nou pa chanje karaktè nou, pou nou jwe wòl madanm nou, wòl mari nou, nou fèk kare di levanjil pa fè anyen pou nou. N ap wè Bondye pa wè nou, n ap wè Bondye se yon Dye mechan l ye. Poutan se nou k mechan a tèt nou, nou pa vle obeyi lapawòl. Si w vle swiv mwen, ou kapab swiv mwen sou YouTube, Suzette Jo Martineau. Ke Bondye beni w.